Hello everyone, kòman nou ye tout moun? Jodi a nou vini avèk yon ti videyo pou nou. We're gonna make fried chicken again because the last time I did the fried chicken, I forgot to, I mean, like, I think I missed some part of it. So now I have to make sure I did everything in front of you guys. You guys can see everything. I have crumb, I mean, breadcrumb. I have the oil I'm gonna fry, black pepper, cayenne, sazon. I have some red pepper and some lime juice, and I have vinegar. Okay, so this is salt on the, some salt. So I already cleaned and seasoned my meat as I did, as I always do. I have some flour. I'm gonna season my flour with. So now, guys, I'm seasoning my butter. I have buttermilk in there. I did add black pepper, cayenne pepper, a little bit of salt, and I added some sazon. As I said before, my chicken already washed, cleaned, and seasoned very well with my homemade seasoning. If you don't know how to make this, you can go to my channel and watch that. It's very simple, very easy to make. So I'm seasoning both my buttermilk and my flour and my flour. So I add the breadcrumb, I mix it together. So I'm just gonna season it, add a little bit of salt, black pepper, cayenne pepper, sazon, and some red pepper, chili. So after that, my chicken already seasoned. I'm gonna dip it in the batter and then dip it in the flour and deep fry it. So it's very easy, you know. It's nothing hard. So, jodi a ti moun, jan m te di, m pa fè manje ameriken, but the last time mwen te upload video a, mwen te miss kote mwen ta fè mete bagay yo, m te miss yon pati, but m te still kite l pou nou, men jodi a m deside di, m ap fè li paske se yon manje ameriken li ye. Nòmalman, ou pa bezwen lave, ou pa bezwen, yo pa lave chicken nan, yo pa bagay, mwen lave chicken nan, mwen chode, mwen mete epis. Jan m te di nou avan, mwen sizonnen, mwen kite l pou aswè. Nan 9è maten, m mete l deyò. Mwen pran yon ti lèt, mwen mete yon ti epis seche, ti pwav, ti sazon, ti sèl mwen. Epi, mwen fè ti batter an, epi apre, mwen pran farin mwen pral pase la, mwen mete ti epis seche ladan tou, ti sazon, ti pwav, ti cayenne pepper. And then mwen brase li, epi mwen pral pase chicken nan ladan, mwen pral fri li. Li vrèman bon, wè. Tranpe chicken avèk epis ayisyen, tankou lè blan yo fè yo just retire l nan bwat lan, san lave, epi yo bagay li. But mwen, mwen mete pa m nan tranpe. Mwen, kòmsi mwen ale hors du sujet, mwen depase lè limit lan. But anyway, m pa ka goumen paske m se ayisyèn, m pa ka goumen ak sa. Fò m lave la sitwon, fò m chode l, fò m mete epis lan ladan. Ti moun, m pa ka pa fè sa. So, m te oblije fè sa. So, kounye a la, m gentan mete lwil cho, m ap pral fri l talè, ti moun. Si nou pa t wè pati sa nan premye videyo m te mete, mwen fè sa yon ti jan kout. Ou ka mete ze si w pa gen lèt lan. You can always add your eggs if you don't have the buttermilk. But since I'm using the egg, the buttermilk. So guys, I don't even use the eggs because too much dairy and stuff. Trying to like stay away from that. So what I did was I added to the batter. First, I added the flour because I didn't want all the seasoning would, you know, get to the batter. So even though I already seasoned my buttermilk and stuff, and then I dip it in the flour with the crumb bread and then dip it in the batter. Then dip it back in the flour and then deep fry it. Okay? So sa m fè ti moun, mwen mete, mwen retire li nan bòl mwen an, m pase farin ladan, 'cause m bezwen tout epis yo rete lè l ap fri pou tout season yo antre ladan. I dip it, m foure l nan batter mwen, epi kounye a la m pral pase l nan farin ankò, m pral mete l, epi apre dènye pati sa, se fri m pral fri. Ki rezon ki fè mwen fè sa? Paske mwen vle, lè m retire l, lè m pral lage l, m pa vle epis la ale nan lèt la, so m vle li rete ladan. So mwen mete l nan farin, mwen pase l, so l ap gen tout crunchy outside, l ap gen gou, epi anndan l ap gen gou, okay? The reason why I dip it in the flour first, guys, because I wanted all the seasoning to get to, when it's cooked, so the inside well seasoned, not the outside only crispy and crunchy and. taste good. I want the inside to taste good too. So therefore, I take it from my seasoning, dip it in the flour to cut it a little bit so all the seasoning can stay in there. And then I went back, dip it in my butter, and went back, dip it in the flour and deep fry. Okay? I don't know if it makes sense. That's how I do it. That's my technique. You're welcome to use it, okay? Pou moun ki ayisyen parèy mwen yo, m ap fè yon ti pale avè nou. Kounya la nou te nan yon moman, aktyèlman la m t ap kriye, I was very depressed. M te vrèman depresyon, m t ap kriye paske pou m wè jan ayisyen parèy mwen ap pase mizè. Gen moun ki pran wout la avèk timoun, nou konn bagay, nou konn tout bagay yo, m pa bezwen repete yo anpil. So nou konn kisa k ap pase kounya, jan bagay yo rèd timoun. Gen moun ki pran wout la avèk timoun, so wè, jan bagay yo dwòl, yo dwòl, m te vrèman ap kriye, m te ka nan plas sa, fò m te ka nan plas sa, m te ka gen pitit sou bra m tou m nan plas sa. So bagay yo vrèman fè m mal, so gen moun ki pèdi moun, kondoleyans avè yo. So gen moun pandan yo nan wout lan, yo mouri, gen anpil mizè, anpil bagay, anpil bagay ki pase, mizè, bagay yo fè m mal. Guys, I did make a little mashed potatoes and then to go with the chicken. So this is how it come out. So se konsa chicken an te soti timoun. So m dekouraje anpil, bagay yo fè m mal timoun. Do you know what? Dekouraje ou pa, m pa ka, m gen yon fanmi sou channel la, m pa ka lage nou, m just souke kò m di, m te rekòde sa depi 2 semèn, m di bon, depi lè m te fè chicken nan m wè l te pèdi, m pa t jwenn pati videyo kote m t ap fè pwason fri, montre nou kijan nou bagay li an. M di bon, m remete l ankò pou nou, bon m fè li. Bon, m achte chicken nan, m di m ap fè sa tout espre pou m ka montre nou kisa pati nou te manke an. Which was not, li pa t yon big, vrèman big deal, so. Bagay yo, mezanmi, se priyè, se, you know, kwè nan tèt ou. Whatever sa w ka fè a, fè l pou viv. Gen de desepsyon, mezanmi, nou pa merite yo, konprann. But, m pa konn nan ki sitiyasyon moun yo ka ye, but bagay la rèd, mezanmi, ok? So, sa se manje an, timoun. This is the food, guys. I did make some mashed potato and my decor was a little lime and, I mean, parsley. So, guys, thank you for watching. And then, nou nan lapriyè, moun Ayiti m yo, mwen kenbe nou nan lapriyè, m p ap lage nou, you know, so, ann nou avanse nan fanmi an. Nou toujou sou priye, mwen priye pou tout moun. Mwen la avè nou, pa panse ke m pa panse avè nou, m panse avè nou chak jou. So, ann nou kenbe, ann nou avanse konsa. If you haven't subscribed to this channel, please do so. Si w poko abòne, abòne. Paske chak lè w abòne, ou pataje yon bagay avèk yon moun, gen yon moun ki ka gen yon biznis nan sa la, gen yon moun ki ka panse yon bagay li aprann, li fè l, li ede l. Mezanmi, pa fè egoyis, an nou share.